Arab, ki pwoblèm pèsonèl ou genyen avèk jounalis Roody Sanon? Nou pa gen yon pwoblèm pèsonèl a Roody Sanon. Tou senpleman, lè yon nèg di se jounalis ou ye, se kòb w ap pran. Epi depi w te wè Roody Sanon tou fè pati de Pierre Espérance, ou ka pran l pou bon moun. Nou di bonjou, bonswa, sa depan de lè ke ou pral gade ti videyo sa. Nou konn non pa m deja, Frandy François, Artisan Media, e reprezantan Marinad FM 101.1 depi Mawouj Mol Sen Nikola. Arab, sa k ap fèt menn? Nou salye w frè pa m. E monchè, e se avèk yon plezi pou nou wè ke ou nan Nòdwès an jeneral, pou m pa di nan Mol Sen Nikola. Nòdwès an jeneral. A, kisa sa reprezante pou ou, vizit sa a nan Nòdwès? Mwen salye tout moun nan depatreman an, ni wo Nòdwès, ni ba Nòdwès, m salye nou tout, paske se yon pakou ke Arab t ap fè pou depatman Nòdwès, ke nou konnen se yon depatman Arab vini trè souvan ladan l, e sitou pou Ansafolè, ke nou toujou pase. E nou remèsye tout moun, paske menm akèy ke m jwenn Ansafolè, se li m jwenn nan Mòl Sen Nikola. Okontrè, plis chalere, paske moun Mòl Sen Nikola t ap tann nou lontan, depi aprè lanmò Jovenel, Arab te pran pozisyon, pozisyon an ki se jistis pou prezidan, e moun Mòl Sen Nikola sanble se yo menm ki fanmi Jovenel pa rapò akèy ke yo ban mwen, paske m wè diskou yo kòmsi Jovenel se yon frè, Jovenel, e pa kòmsi Jovenel se te, yo konnen Jovenel se yon frè l te ye pou yo, paske pwoblèm nèg Pòtoprens genyen, lè yon jèn sòti nan zòn rekile yo vin rive nan tèt peyi a, yo pa konnen jèn sa se tan l pèdi pou l al lekòl, pou l fòme tèt li, epi pou l fè tout sa ki pozitif pou l rive kote l ye a. Men yo prefere detwi karaktè li, yo prefere fè yon kanpay denigreman jiskaske y arive, yo detwi karaktè a, jiskaske y arive detwi kò fizik la. Men pa bliye, èv Jovenel yo rete, e popilasyon an ki te renmen Jovenel la toujou la, sitou pou nou menm nan zòn rekile, sa yo rele tèt kana a, sa yo rele gwo zòtèy yo. Ebyen, moun mòn Sen Nikola, mwen di nou mèsi, mwen di tout konfrè ak sè ke nou te retwouve sou plaj, nou retwouve nan mache, nan vil la. A, mwen pran vil la, e tankou w ta abitye wi. Bon, ou konnen lè ke w ap fè sa k pozitif, w ap jwenn moun pozitif anbwase w. Mwen di tout moun mèsi, mwen di tout moun ki te ban m ankadreman yo mèsi, paske vin nan yon vil kòm yon moun k ap fè yon batay politik, pou wè yo ba w bèl akèy, se pa yon bagay ki fasil. Sitou pou sa politichen yo ap remèt nou la. Wi, Arab, sou mo sa w di a menm. Èske w gen yon misyon byen detèmine nan kad vizit ou nan Nòdwès? E kòm tout sa w ap fè an Ayiti se politik, pa bliye e travay Arab ap montre yo, se pou pèp la. Pi gwo politik ke yo te jere a Jovenel, Jovenel te pat nan lonje bay misye yon moto, bay misye 1000 goud, li te prefere chache ti peyizan ki pa gen wout, ki pa gen dlo, e lè prezidan an te di w wout, dlo, kouran, 24 sou 24 la, se li k bay manje nan asyèt la, anben, yo menm, yo pa nan bagay ti peyizan. Tandike yo menm, yo konn kantite cheval ke yo moute, bourik ke yo moute pou yo desann falèz, moute falèz, pou yo rive nan paleman an, pou yo rive reprezante menm ti peyizan sa. Men depi yo fin pran manda a, se pon peyizan an ye. Wi, sa se klè. E m ap tande diskou moun yo nan Mòl Sen Nikola kòm pou la premyè fwa nan vi yo, ke yon prezidan desann nan tout raje ap bo tout ti malere. Sa se moun k ap peche pwason yo k ap di m nan tout raje a la nèt prezidan konn ye avè nou wi. Epi, nou pa, prezidan pa t bezwen ba nou yon goud, men nou te konn wè l souvan, nou te konn wè l pou l moutre nou ke nou se menm avèk li. Arab, ki ti analiz ou fè lè prezidan Jovenel te la avèk lè l pa la nan peyi a? Jodi a, se lajounen ak fè nwa ke m te ka di. Lè moun yo di ke kou Jovenel ale, tout bagay ap chanje, diskou politichen yo, lè yo di konsa, kou Jovenel ale, ap gen sekirite, ap gen manje, peyi ap stab, enben se kontrè a yo te ba nou. Se kontrè a yo te ba nou, yo te vle nou konnen kou Jovenel ale, m ap touye nou tout. Se Jovenel ki bare m pou m pa touye nou, kou Jovenel ale, m ap touye nou tout. Enben yo fè kanpay denigreman, yo retire kò fizik la, kounye a se pèp la k ap mouri, kouri a ti pakèt rad sou tèt yo, teritwa ap pèdi, chak jou moun ap rele, kay yo boule, moun yo mouri, sa se pwogram sa yo te prepare aprè lanmò Jovenel pou popilasyon an. Mèsi. Arab, èske ou panse eleksyon posib nan peyi sa a jan l ye la? Jodi a, depi s on moun ki pa vle eleksyon, mwen menm m pa avè w, men se pa gwoup gang sa yo. Ok, ok. Pou eleksyon dwe fèt nan peyi a. Nan mwen de 1 an fòk gen yon netwayaj ki fèt. Fòk gen yon, bon, si Ayisyen vle, pèp souvren an, ta vle n ap di, bon, m bay 72 è de tan, 3 jou, pou n derasinen gwoup gang sa a, gwoup mèsenè sa a, ki te fin touye Jovenel Moïse yo. M bay 3 jou pou n derasinen yo, epi pou n mete peyi a sou ray devlopman. Pèp la ap dakò al nan eleksyon aprè yon semèn wi. Pèp la ap dakò, men l pap dakò al nan eleksyon a yon gwoup gang, yon gwoup mèsenè. Jodi a kite w pran gang a vès yo pou wè gang a sapat la, si l pa tou fouye yon twou l met tèt li. Kite vrèman gon revolisyon ki fèt. Gang a vès ap tonbe. Lè nou di sa, vòlè ki te pase nan paleman, vòlè ki te pase nan primati, ki t ap ame jèn yo, gang nan sistèm oligak la, oligachi a, ki se sektè prive. Konprann? E kiyès yo itilize nou menm tèt nwa, ti nèg nwa parèy yo itilize, yo manipile, menm jan la fami Beausang yo te di, n ap itilize menm ti nèg tèt grenn a pèd yo, se sa yo di, y ap itilize menm ti nèg tèt grenn goumen antre nou menm, touye nou youn antre lòt, anben se sa nèg yo ap fè, men si pèp souvren an debake, pèp ki gen san Desalin nan vre, ta di y ap fè yon revolisyon, nèg sa yo nan 72 è de tan, p ap gen youn. Gang a sapat la lè menm li gen yon sèl chwa, swa w touye tèt ou, oswa w pot tèt ou bay pèp la. Jodi a la yo pap, pèp la poko deside, ou ka pa pale de eleksyon, men depi pèp la deside, nan mwen de yon semèn, pèp la ka di vè eleksyon l prale, sa w tande tout bagay òganize. Men ou pa ka fè eleksyon ak gwoup gang sa yo. M ap tou ba w yon kesyon rapid nan sa ke w ap di a. Ki vizyon Arab la nan pwochen eleksyon, paske m wè Arab la gon kanpay l ap fè, m pa konnen vrèman si se yon kanpay nan pwochen eleksyon k ap vini an pou l kandida. Pase kote m wè w rive, m wè pèp la aklame w, yo renmen travay w ap fè a. E èske w gen yon vizyon politik? E vizyon politik mwen, se lè m wè peyi m chanje, m ka viv. Pase m se yon moun ke toujou ap pwone ke tout fòs viv peyi a, sèvo yo kite peyi a. Mwen m ap pwone lajenès. E si m ap fè yon batay konsa, m kouri al wè eleksyon, m panse pa gen okenn rezilta. Sa m ap chache a, m p ap jwenn li. E m panse nan menm si gen eleksyon, w p ap wè Arab kandida. Tout kote m pase yo di yon sèl pawòl, Arab pou popilarite w, al kandida, m pa wè l nan tèt mwen. Poukisa m pa wè l? Pase mwen gen yon travay mwen fè. An le ka ke Guy Philippe ou Martine Moïse ta rive nan tèt peyi a. Tout kote m pase yo, fò m ka montre pèp la, paske m wè pèp la fè chwa de Guy Philippe. Si pèp sa, kèlkeswa moun k ap vin fè kontinite travay Jovenel yo, m ap anbrase l. Se Martine, se Guy Philippe, m ap pran l. Ou prè pou kolabore avèk yo? Pou m kolabore, paske m konnen rèv Jovenel nan tèt moun sa yo. Ok, Arab, si ou t ap bay gouvènman an plas sa a yon nòt sou 10, konbyen l t ap ye? Gouvènman sa a pa gen nòt pou li. Tout nòt nèg sa yo, se pran yo, fout yo anba lanmè. Kote pou reken ap frape avèk yo, pou se kansè k tiye yo anba lanmè. Paske jodi a la, lè yon jèn ap leve la, l gen 40 an, l ap tann yon dlo kafe nan grèp ka paran l. Li poko janm mete yon jou travay. Tandike ou gade ou wè, yon pakèt ti granmoun 95 an, 70 an nan bwat leta, yo pa vle lache pou lajenès. Tandike nou menm nou wè lajenès sou tan pa yo a yo menm pa t gen konpitè. Kounye a lajenès gen konpitè, li aprann pi byen. Men pandan l fin aprann nan, kisa aprann nan itil li? Tout vizyon l se al Sendomeng al pase mizè, bay Abinader asasinen yo. Tout kote yo pase, y ap imilye nan mond lan. Biden voye rele yo, Trump menm mande yo tounen. Vle di se yon bagay, se yon kanpay denigreman k ap fèt tout kote pou Ayisyen. Kanada la a, ki pa twò imilye Ayisyen an, men gon nèj k ap tiye yo. Lafrans, gon nèj k ap tiye yo. Jodi a, yon sèl bagay m ap di Ayisyen, pa gen okenn peyi ki sovè pou ou ke Ayiti. Se mete men nan pat la. Se sa k fè mwen menm, mwen bay dyaspora tout fòs mwen. Mwen kwè nan dyaspora, paske dyaspora se yo k kenbe peyi a la. Si w pa gen yon fanmi nan dyaspora ki pou gen yon 50 dola ba ou, yon 20 dola ba ou, lajenès, se nan gang n ap antre, paske grangou nan vant pa dous. Mizè pa dous. E Arab, pandan w la a, brèf, ki konsèy ou pou gwoup gang Viv Ansanm nan ki pran prèske 8 depatman nan peyi a? Gwoup gang Viv Ansanm nan, men sa yo gen lakay yo lè y ap pale, wi, yo pral fè revolisyon. Se djòb oligak la y ap fè, se djòb nèg a vès yo y ap fè. Tann dat nèg yo ap pale, yo di yo pral nan primati. Men tout biwo leta anba lavil rete vid. Se 400, se 500 mil, se 1 milyon dola yo lwe lòt kay nan Petyonvil, nan men sektè prive, nan men zanmi yo, nan men bòs yo, pou yo met biwo leta. Tandike biwo leta yo rete vid, tout biwo ap deloje kite Channmas moute Petyonvil. Men jounen jodi a, si gon bagay serye k ap fèt nan peyi a, m pa panse Viv ansanm se yon bagay pèp non y ap regle. Viv ansanm ap travay pou menm oligak la, pou menm nèg a sapat a vès yo, kòm yo menm moman yo gen dwa rive tou. Depi blan di nèg a vès touye, y ap touye yo. Desizyon ap fèt. Depi blan, kòm se mèt yo se blan an, yo toulède gen menm bòs, se blan an ki mèt yo, yon sèl bagay. Mwen menm nèg sa yo, anvan blan vin touye m, Moun ki te ban m premye zam, dezyèm zam, twazyèm zam, fò m ta detwi lavi l anvan. Ou konprann? M pa ta ka asepte pou m pral mouri, epi moun ki te ban m zam nan ap ret vivan. E Arab, e ki konsèy ou pou abolotcho k ap fofile kò yo nan gouvènman sa a pou y al chèche ti djòb yo? Ki konsèy ou pou abolotcho sa yo? Anben, men sa bagay la ye. Ou wè lè yon moun, lè yon abolotcho gentan nan san l se abolotcho, kèlkeswa bon an vini l ap ladan l, move a vini l ap ladan l. Se, li pa ka pa rete pou l pa jwenn bout pen pa l la. Men yon moun k ap fè peyi, ou pa ka konsa. Jodi a, abolotcho a, l ta sipoze pase menm jan avèk gang Viv Ansanm. Ou t sipoze mete l nan menm kad avk gang Viv Ansanm lon abolotcho ki vle di la jodi a ou tande moun ap frape moun nan nan radyo chak jou chak jou demen se vre ou tande l anba l. Ou dwe pase moun sa nan yon bwa kale menm jan avèk Viv Ansanm. Ok èske Moïse Jean Charles se alye pa w? Moïse Jean Charles? M pa menm rele Moïse Jean Charles. M rele Moïse 100 sal, sangwen. Paske lè w gade. E, ou pa kwè apot Amelito ka al koupe l pou ou? Kòman w di bagay la? Mwen pa rele Moïse Jean Charles. Mwen rele Moïse 100 sal, sangwen. Ti John, Ti John. Moïse vòlè bèf. Paske lè w gade prezidan Jovenel ki te nan kabinè Moïse 100 sal, Anben menm Moïse 100 sal sa Jovenel annik kandida premye advèsè li se Jovenel. Epi chak vandredi antre al manje rès anmbègè kay Jovenel epi sa w tande a lendi l nan manifestasyon. Sa w gen a jounalis Roudy Sanon? Roudy Sanon men pwoblèm mwen gen avè l se yon djòb oligak la ke l ap fè. Imajine pou tout travay m ap montre la yo, Roudy Sanon avèk tout dam, ki dam sa rele ankò ki te bò kote l la? Ki t konn fè emisyon avèl nan Ibo. M wè kiyès. E yo di konsa se byen prive Jovenel map antre nan lakou kay Jovenel bagay li te vòlè map montre se pa bagay pèp vre. Se nan lakou. Nou pa gon pwoblèm pèsonèl a Roudy Sanon tou senpleman lè yon nèg di se jounalis ou ye se kòb wap pran. Epi depi ou te wè Roudy Sanon tou fè pati de Pierre Esperance ou pa pranl pou bon moun. E moun sa yo se pa de bagay yo fè se lò Pierre pran Pierre Esperance ki retire Babekyou nan lapolis nan pito. Tandi ke se yon operasyon e Babekyou tal fè e li al sove frè dam ni epi se Pierre Esperance sa ki pran non Babekyou li metel nan masak Lasalin nan masak sesi jounen jodi a poul kreye gang se gang nèg yo kreye e pa anyen serye. Ok, ok. Ou bon. E ebyen antouka Arab, se te yon plezi frè m pou n te la ansanm. Bondye beni w. One love.